ansanm si nou pran desizyon. Nou ka fè sa chanje tounen jan l te ye. Nou vle sa chanje, frè m, sè m, ann nou sispann goumen pou n fon sèl chenn linite. Pou nou fè sa chanje, fò n pa kite zòt fè youn ap tiye lòt, se sa yo vle. Fò n pa janm bliye zansèt yo te ini pou te kase tout chenn ki te nan pye. Li lè pou n ouvri je n pou n fè respekte n, tanpri ede m chante. Vle sa chanje, fòk sa chanje. Vle sa chanje, fòk sa chanje. Nou vle sa chanje pou tout je louvri, pou tout chenn nan lespri frè n yo kase. Nou vle sa chanje pou n reprann fyète n devan lemonn antye konn kisa n ye. Fò nou pa janm bliye 200 zan pase, se nou menm ki te kreye libète. Yo vle elimine n, yo t ap fin efase n si pa t gon Bondye. Ann met men pou n vanse douvan. Nou deja pèdi twòp tan. Tout moun nèt dwe kontribye. Komèsan nèg vanyan, ann fè tèt kole. Abitan kontinye plante. Jwe gwo wòl nan sosyete. Yo di edikasyon se kle. Pwofesè met ak paran fò n patisipe. Si nou vle sa chanje, fòk ou nèg. Tann, tann, tann. Se mwen k ap tann. M tande yo di se ou k ap chwazi moun pou ale. Pa blo m non, kaptenn. Gade, m pa ka blo w, cheri. Depi w bay sèvis, m pa ka blo w. Pa batiman, yon ti batiman piti li ye, li pa ka pran anpil moun ladan. E mwen ki pral chwazi moun pou m al ansanm avèk nou. Paske depi moun nan wòklò, moun nan p ap ka al nan vwayaj. Depi sa k nan men m nan, se li k ap pa m. Ou konprann? Ou sèvi avèk mwen, ou nan tèt lis. Ou al poko dwat. Pwoblèm non, tout sa w vle, m reziye m. Tout sa w vle, m ap ba w sèvis. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non cheri. Pa gen pwoblèm, se li m bezwen. Paske m deja vann tout afè m, m pa gen 5 kòb nan men m ankò. M vann tout afè m, degaje w pou mennen m pou. Pa gen danje, tèt frèt, poko tèt frèt. Depi w di, m asèpte wi. Pa gen pwoblèm, ann al cheri. Poko tèt frèt. Hello. Bonswa cheri, kòman w ye? Bonswa Kamèl, e ou menm kòman w ye? Mwen byen cheri. Wi, ou konn sa k fè m rele w la, ou tande bagay yo piti? Non. Kaptenn nan di a maten an fin pran kòb nan men yon pakèt moun, kounye a l di konsa l pap ka ale avèk tout moun yo, se chwazi l pral chwazi. Kisa w di? Nan stidyo m prale la, m pral penyen pitit tèt mwen epi m pral jwenn avè amatè, avè amatè mwen m pap ka rete. Chèche pale avè l al rele l m pa ta vle w rete non. Anben ok, so m ap chèche wè li. Jan bagay yo di la pitit, fò w fon jan pou ale. Ok, mèsi bokou wi. Ok cheri, pa gen pwoblèm. N ap pale ankò. Ok. Vle sa chanje, fòk sa chanje. Vle sa chanje, fòk sa chanje. Nou vle sa chanje pou tout je louvri, pou tout chenn nan lespri frè n yo kase. Kaptenn, ou wè sakrifis m sot fè? Ou pa gen pwoblèm cheri, tèt frèt, tèt frèt, tèt frèt, tèt frèt, ou frèt, tèt frèt, popo dwat. Ou konprann? Paske ou sou tèt lis, paske ou konnen moun ki depanse a, se pou li ou spend, ou konprann? Met men pou n vanse douvan. Mwen poze w, veye a popo. Nou deja pèdi twòp tan. Tout moun nèt dwe kontribye. Komèsan nèg vanyan, ann fè tèt kole. Fò ti chita non cheri. Paske m gen bagay pou n pale. Sitou ou konnen nan moman an la, bagay la cho deyò a la, ke planifikasyon an. Bout la gen pou demare la, nou konnen timoun nan ke n genyen an. Se yon timoun ki renmen nou anpil. E an absans mwen menm ansanm avè w, sa ka pote chagren pou li. Kòman n ap fè sa menm? Bon, si nou ta ale lòt bò an, paske nou gen avni timoun nan pou nou fè. Panse si nou te kite timoun nan ka manman m, li te ka pi bon, li t ap santi l pi konfòtab. Bon, cheri, an rezime, sa ke m panse, m mete l ka manman m, l ap pi bon paske ti kouzin mwen gentan gon timoun la. Ou konnen san timoun nan, se mwen menm ansanm avè w li te konn jwe avèk li. Lè nou vin pa la, fò li ta gon moun pou li jwe, m pa kwè manman w ap ka jwe ansanm avè l. Paske l ap ka jwenn pitit kouzin mwen an pi vit. Madan Wilner! Se si kòman ka frape pa la. Gen lè sa vre. Ebyen ok cheri, m ap vini. M ap tann. Se Fifi. Bonswa. Oh, bonswa Fifi. Kòman w ye la? Mwen la, m pa pi mal. On zen m vin ba w la wi, pitit. Zen? Wi. Ki zen sa? Mache pou m al ba w zen. Oh non. Non, sa pa janm bay zen. Ou pa tande amatè a di konsa vandredi si Dye vle vwayaj? Oh wi m tande sa. Bon, se anndan m te ye avè mari m la, se de sa nou t ap pale la. Mwen m p ap rete, mari m p ap rete, fò n ale. Ou gen moun pou w voye deja? M pa gen moun non pitit. M pa genyen tou non. Mezanmi. E pou m tande yon koze imigrasyon CID lè yo pran moun, yo arete moun, se bat yo bat moun. Yo di menm koule yo konn koule bot la tou. Mezanmi. Ou kwè se vre? M tande y ap pale de sa men nou pa ka tande sa pou nou pa ale, fò n ale. Bon e tout moun yo ki rete pou vou a? Enben e sa menm yo te pase, yo rete. Nou menm fò n ale tou pou nou rete, pou nou fè yon bagay. Mwen menm antoulèka mwen menm, m pa prale senp. M pral la kon bòkò la cheri pou m al dèyè yon bèl chans. Pou m ale, m ap ale tou poudre. Oh! Rive m rive fò m jwenn yon nèg pou m ka ede fanmi m. M pa konn pou ou. Fè m sezi pitit, ou fè m sezi, mari m anndan bagay bòkò sa, ou konnen se levanjil nou ye. Mwen menm m pa levanjil non cheri, m pa levanjil. M di w m prale tou poudre nan Tarsen Kekòs. Hey, bagay sa, bagay sa gen gwo konsekans pitit m di w. Bon Fifi pou janm fè w konfyans se ou jodi a ki vin mete pawòl bòkò nan tèt a madanm an. Èske w janm tande yo pale de bon bòkò? Ou tande yo di bon Bondye, ou poko janm tande pale de bon bòkò non. Se konnen w pa konn ki konsekans bòkò gen ladan wi. Ebyen pran chans ma chérie ann ale. Aprè sa pa met pye w devan pòt mwen ankò tande. Zafè w se nan provo m wè w prale. Ok m gen pou m wè w tande. Se Tarsen Kekòs w prale m gen pou wè w, ou gen pou wè m. E mwen k ap ba w woulib. Yes. Ou wè ou menm, ou bay fatige kò w. Ou tèt frèt povo. Paske kote w ye a ou gentan bay sèvis deja. Ou konprann? Sèlman, kaptenn, m ap di w yon bagay trè byen. Pa blo m non. M pa ka blo w cheri, ou bay sèvis. Anben ok. Pa gen pou, pa gen blo la. Paske menm mari m pa konn sa m fè la non. Gade cheri, moun ki pa bay sèvis yo pa prale nan ti bot la. Anben ok. Bot la pa gen anpil moun, li pa pran, ka pran mwens de 16 moun konsa. Ok. Ou konprann? Men ou menm ou nan tèt lis. Ok kaptenn. Ok? Ok. Fò sa chanje, fòk sa chanje. Men ou te vini isi, ou vini isi pou vin pran yon beny, pou ale pati nan peyi etranje. Peyi etranje, peyi a bon wi. Tout bagay ap byen mache pou ou. M ap ba w yon beny. Ou wè beny sa m pran ba ou a? M ap voye w. Sèl ou pa gen afè chèf pou ou ta peye sa tande. Wi papa. Epi m ap voye tout gason, tout moun pou al fè loujan tande. Alo? Alo Kamèl? Wi. Bonswa cheri. Bonswa, se Jacqueline? Wi se mwen menm wi. E tande non, ou te wè kaptenn deja? Oh non, m poko wè l non. Ah, si se mwen ou menm chèche jwenn avè l wi. Okontrè, avan yè mwen te pale avè a maten an, men mwen poko wè kaptenn. Daprè sa m aprann, kaptenn di se chwazi l pral chwazi moun, paske amatè a pran lajan yon pakèt moun, e ti batiman an piti, se chwazi misye pral chwazi moun pou l ale avè yo. Si se mwen ou menm, chèche jwenn avè l wi. Epi mwen peye amatè an tout kòb mwen wi, kòman pou l chwazi moun nan pitit oh. Ou peye amatè a, mwen m se kaptenn nan mwen menm m ap pale w k ap chwazi moun pou l ale. Enben ok pa gen pwoblèm non se pou sa m te rele w, but m ale, si se mwen ou menm chèche jwenn avè l. Dakò? Ebyen ok, mèsi. Men ok, babay. Ann met men pou n vanse douvan. Nou deja pèdi twòp tan. Tout moun nèt dwe kontribye. Komèsan nèg vanyan, ann fè tèt kole. Abitan kontinye plante. Kounya la Vanou, wi. Li dwe gen gwo zen. Ey manman! Hey Flore, kòman w ye la? Mwen pa plen ma chérie, e ou menm? M la pitit, bòzè. Sezi la pitit mwen, Fifi lakay lan la pitit. Hein? Sa Fifi genyen? Ou konnen vwayaj ki gen pou fèt lan la. Fifi di m konsa se lakay bòkò li prale wi pou l al pran beny. Sa w di m la pitit, kòman w fè sa anba Fifi rantre pitit? Mwen ni m pa kache di w sista, mwen m pa nan pay fanm sa. Tifi sa chak aswè se lakay bòkò li ye wi pitit. I kon i panse se bòkò k ka fè l jwenn nèg. Pitit mari m tande li t ap koute, mari m kouri nan mouda fi sa pitit. Hein? Sa w di m la? Mezanmi, mezanmi, alèvwa Fifi pa gen wont, li vin jis devan pòt kay ou, malgre l konnen ou se sè levanjil. E ou menm ou pa prale an? Pitit, an palan de sa la, mwen li m fè manman m vann tout sa manman m te genyen pitit li voye m Provo la pitit vandredi se vin m a prale wi, jan l ye m prale. An e sa m konnen, e sa m t ap rele w m di w pitit an. Pitit pare w byen bonè pou nou ka ale pa manke bagay la non pitit lè nou rive pitit ou konn se Bondye li la va fon bagay pitit Bondye konn tout bagay Ayiti twò di ebyen kite Esmith nan non sista ma rele w. Ebyen ok pitit wa rele m ebyen pa gen pwoblèm non dakò. Ok cheri. Kriminèl! Kriminèl! Oh, m di jou m alonje, oh, jou mirak la va maten, maten. Si nou vle sa chanje, si m pa ka manje, eseye ede m tankou dekouraje. Si nou vle sa chanje, fòk nou chanje mantalite n pou ni ni se M ap avè w, m ap sèvi avè w. Ou konprann? Fòk ou. Wi, m pa ka chita, m ap pale avè w deyò a, cheri, fò nou kapab antre pou nou pale. Men sa m pral fè anndan an, m pa t gen randevou avè w, m pral anndan avè w. Mwen m pa konprann, ki vle di m bay kòb la nan men w, sou pati ou pa sou pati? M peye kòb mwen pou sa, ok? Se pa mwen bay li, cheri. Se pa mwen bay li. Oh, se pa ou m bay men m peye kòb mwen. Se ti monnen, ti monnen, amatè bay pou mwen. Kisa w vle la ankò? Ou konnen ki jès pou w. Yon jès, se pa avèk mwen, cheri. Jès sa pa bon pou mwen. Sou kòb mwen ankò. Ah, men se pa bon pou ou mèt ale. Mwen bezwen pati vre men. Ah men ou pa pati. Tout bagay sa pa ladan l, twòp kondisyon ou fè pran tou pou m antre sa m pral fè anndan m pa konnen. Men se lakay mwen ou vini cheri, se kote mwen vini. Pou nou ka antre pou nou pale. Ou kap negosye avèk, si ou pa vle negosye avèk mwen, ou mèt ale. Men negosye kisa la? Ou wè vwayaj la, li gentan planifye deja. Vwayaj la planifye deja. Paske senpleman sèl bagay ki gen nan vwayaj la, m gentan mete tout non moun sou lis ki prale nan vwayaj la. E non m nan pa ladan l? Non m pa nan non w. Si non w ta pa la, se mwen ki pou mete non w. Se mwen ki pou mete non w. Men depi w pa negosye avèk mwen, pa gen non posib cheri. Kontra non moun nan. Bon, antouka, kòm pa sou vwayaj ou mèt ale cheri. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou pa sou vwayaj. Ou mèt vini, pase men mwen m pa renmen bagay konsa. Non. Twòp kondisyon nan bagay la. Cheri, se bay yo, se konsa yo, e konsa bagay yo ye, e konsa yo ye cheri. Fòk sa chanje, vle sa chanje, fòk sa chanje. Nou vle sa chanje pou tout cheri. Senpleman, m pa bezwen nan pwoblèm avè w. Non, ou konnen. Ou sot chagrin m anndan la. M pa sot chagrin w tèlman, cheri. Si nou pou aji, si le fo pran fizi, kriye n vle sa chanje. Vle sa chanje. Fòk sa chanje. Se kiyès? Kaptenn! Kaptenn, kòman w ye? Mwen la, pastè. Trè byen. Vin ban m chèk la. Li vin ban m yon chèk? Ban m yon segonn. Pa gen pwoblèm, monchè. Ou sonje m te gon rès monnen pou m te ba w? 1, 2, 3, 4, 5. Konnen lajan w kole. 6, 9, 7, 8, 9, 10. Oh! Bòs la, kòb la pa kont. Ou gen 2000 dola pou mwen, kòb la pa kont. Non, m pa gen 2000 dola pou m ba w. Oh! Kòman la? M ap mennen w pou 2500 dola, 500 dola pou batiman pou ou. Tande, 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 tande. Nou pa nan diskisyon anpil. Ou sonje konbyen kòb ou te pran nan men m deja? Wi, m te pran 1500 dola nan men w. M te di w rete 2000, ou te rete 2000 dola pou mwen. Non, m pa gen 2500 dola pou m ba w. Tout kòb ou nan men w, bòs la. Non, non, non. Tout lajan nan men w. Lajan m ba w la deja, i resan ke m rete 1000 dola pou m ba w. Non, ou gen 2000 dola pou mwen. Ok. Pou m mennen bot la pou batiman pou ou ale pou ou. Ok? Wi, m konnen. Pou mennen l. Èske ou vle ale Provo avè bot la pou mwen? Men lajan. Mwen m pa di w m pa pral avèk li pou ou, Provo pou ou, avèk tout timoun sa yo, epi tout lajan w nan men w, epi kounye a la mwen menm ti kraze pa mwen pral pou mwen. Ok, ou konnen byen se pou 3500 dola m ap mennen l ale pou ou. Ok, m pa gen pwoblèm. Kenbe sa nan men w, ou konnen lajan yo konn blanchi pafwa. 1000 dola? Ou sipoze kenbe. Non, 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 tonnè boule m pa pran. Non, oh, oh. Si w pa kenbe. Bon, kenbe sa nan men w. Non, monchè, poukisa w pran l la? Ou konn pou djèdjè? Non, kenbe sa nan men w. Gade, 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 gade lajan ameriken ki nan men w ap pale bèy. Non, monchè, kenbe sa. M pa djèdjè, monchè. Non, monchè, kenbe nan men w. Tonnè boule m pa pran. Ou pa pran? Non, m pa pran. Ok, mwen menm, batiman se pou mwen li ye, ou mèt ale. Non, mennen ale pou al touye yo. Non, mennen yo ale pou al touye yo. Non, mwen menm. Non, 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 non. Si w pa vle pran rès lajan sa a, w ap remèt mwen rès lajan k nan men w nan? Rès la k nan men m, rès la k nan men m. M pa di w pa mennen bot non. M pa di w pa mennen batiman nan non. M toujou di w pa mennen batiman. Ok, si w pa mennen, si w pa mennen lajan sa a prete pou mwen, mwen m ap mennen. Zafè, ou mèt pran l pou al touye moun yo. An bon, mèt ale. Mwen menm bot la se pa m li ye, m oblije. Mesye ale. M prale pou ale pou al touye yo. Pa gen okenn diskisyon la, ou mèt ale. Bon, lajan sa prete nan pòch mwen, mwen m ap jere sa. Ale jere. Ou mèt ale. Ok, ou mèt ale. M p ap mennen, tonnè boule m p ap mennen. Zafè. M p ap mennen menm. Jounen jodi lòm nan si pa jwe, s on kesyon de chasè jibye. Sanble fin animalize, kòmsi nan jeng nou ye n ap goumen. Si m pa bon sou li, li va bon sou mwen. Tan k pase, pase kagoulye, s on kesyon bon sou. Nou bliye sa k rele entegrite, sanble n pa menm gen wont lasosyete ankò. Yon sosyete tout moun se bwa, se san zeksepsyon, m bon sou ou, bon sou mwen. Sa tris, sa di, sanble se verite lè yo di n mele. E tout kote m pase s on sèl koze, s on kesyon bon sou. IMCS, Magneto, VPC, The X1, yeah, yeah. Men rezilta sa ka pote se match nul. You be like is yo, is she for real? Mesye ann fè tèt kole sousi kontre avan l twò ta pou n pa nan kouri.